Bonjou e bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Non pa m se Yolin Teknoloji. E depi fè sa m moute sou chanèl sa, nou konnen se nouvo bagay mwen pote pou nou. M ap remèsye tout moun ki fè pati fanmi chanèl Yolin Teknoloji a. E ou menm ki poko fè sa, n ap mande w pou kapab abòne avèk nou, pou kapab rantre nan fanmiy lan. Donk, nou remèsye tout moun ki ban nou sipò nou. Kijan w kapab ban nou sipò nou, se lè w abòne avèk chanèl nou an, epi ou kòmante epi w pataje videyo yo. Donk, konsa, ou pataje avèk zanmi w oubyen ou pataje nan gwoup WhatsApp. Konsa, kèk zanmi w, yo menm, menm jan ou menm, chak videyo ou gade, ou aprann yon bagay ou pa t konnen ladan. Konsa, lòt zanmi w oubyen fanmi w yo menm, yo kapab aprann anpil bagay nan videyo ke mwen menm mwen lage sou chanèl la. Jodi a, kisa mwen pote pou nou? Se kijan ou kapab mete, gen 3 tip, gen modpas, gen chema, epi gen kontrasenyal. Donk, nan 3 bagay sa yo, nou pral montre w kijan ou kapab mete yo sou telefòn ou. Paske nou konnen depi yon moun pran telefòn ou, premye bagay li ale pou l ouvè, se pafwa ou gen kèk bagay ou gen dwa pa vle moun wè sou telefòn ou. Men depi moun nan fè sa, li pran telefòn nan, telefòn nan pa gen modpas oubyen li pa gen chema, premye bagay moun nan fè, li kouri antre sou telefòn ou, swa l ale nan galeri telefòn ou, petèt ou gen dwa gen kèk foto ou pa t vle moun wè. Depi moun nan fè sa, li ale, se ladan li ale. Jodi a nou pral montre w kòman pou fè sa. Pou w kapab fè sa, ou pral ouvri, ann ale nan paramèt telefòn ou an. Paramèt la, se la. Si telefòn ou an espanyòl, li ap montre ajuste. Lè w rive nan paramèt la, la, w ap ale nan sa, w ap desann anba la, w ap ale nan écran de verrouillage. Donk se an fransè. Si telefòn ou a nan lòt lang, se sèlman gade sa m fè yo, se menm bagay la w ap fè. W ap rantre nan écran de verrouillage la, ki se an fransè. Menm si telefòn ou nan lòt lang, se menm bagay yo w ap fè. Lè w rive la, li di w chwazi, li di chwazi l'écran de verrouillage. Li gen sécurité pou pa un code PIN. Kounye a ou menm w ap rantre la pou chwazi youn nan yo. Men, pa egzanp, mwen menm m te gen yon premyè kontrasenyal sou sa, pou m rantre, li mande pou m mete l. Ok, ou menm si w pa t gen, li p ap mande w li, sèlman w ap rantre la. Anlè a la, li pral ba w, li ba w yon lis. Anlè a la, e li di w aucun, pas d'écran de verrouillage. Li di ou pa gen ekran. Si w vle kite, ou pa bezwen mete okenn modpas, ou kite l konsa. Dezyèm nan, li di si w vle, w ap annik pase dwèt ou konsa, telefòn ou ap ouvè. Men kòm nou menm sa nou vin moutre w se kòman ou kapab sekirize telefòn ou pou nan anvan l rantre se ou menm pou l ta mande kòd la. Premyèman, kisa w ap fè? W ap prale nan, si te chema ou vle mete, w ap prale la, chema. Si te chema ou vle mete, w ap chwazi chema ou vle mete a la. W ap chwazi fòm chema ou vle mete a, w ap ba li l. Apre sa, w ap ba l nan swivan. Lè w fin ba l nan swivan, y ap aktive, y ap fè w fè li 2 fwa. Pa egzanp, si m vle mete chema sa konsa la, e kòman m fè l? M bay nan swivan. Kounye a la pou m tounen fè ankò, m fè menm bagay la, li di m konfime. La m deja konfime. Kounye a la, si te pa chema mwen vle mete, m pral montre w kisa ou kapab fè. M ap ale nan menm chwazi sa ankò. Kounye a la, pa bliye, pou m tounen mete yon lòt bagay, m te montre w kòman pou mete chema. M ap fè menm jan ankò pou m retire sa pou m mete yon lòt. Kounye a la, si te pa chema m vle mete, pa egzanp, m te pran chema deja, si te kòd PIN m vle mete, m ap prale la kòd PIN. Kòd PIN, swa m gen dwa chwazi, yon egzanp, 2000, epi fò w toujou chonje kòd la. M gen dwa chwazi 2022. M bay nan swivan. Li di m rekonfime ankò, 2022. M bay nan tèmine. Dja. Kounye a la, modkle sa, m deja mete, sa se kòd PIN an m mete. Kounye a la, si se non m vle mete, kounye a la m vle mete, se pa sa m vle mete, mwen vle mete yon lòt. M ap prale, m ap mete 2022. Bagay nan tèmine. Chak chema ou vle retire, fò ou mete premyè kòd ou te genyen an pou w kapab rantre. Kounye a la, twazyèm, nan dènye an, m prale nan modpas. Si se modpas ou vle mete. Sonje m ba w chema deja, m ba w kòd pent. Sa vle di ou kapab mete yon dat, swa dat ou fèt la. Anlè a la ou kab mete chema, se sèl ou menm k ap kapab wè chema. Sèlman w ap veye lè ke w ap fè l pou moun pa wè. Kounye a nou prale nan twazyèm nan ki se modpas. Modpas, kisa w ap fè? Pa egzanp, si se non ou bezwen mete, mwen menm m vle mete non, m mete Yolin. Y O Y O L A I N. Yolin. M bay nan swivan. Li di m dezyèm fwa pou m rekonfime. M bay nan Yo L A I N. M bay nan tèmine oubyen ou bay nan ok. La, ekran telefòn ou an, li deja nan sa. Kounye a la, pou m montre w kote kle sa monte, m pral fèmen la pou kèlke minit. Ok, kounye a la, w ap eseye ouvè l la. Kounye a la, pou w monte la, chonje kòd se ou te mete a, nimewo ou te mete a, modpas la. Kounye a, mwen menm mete Yolin, L A I N. Epi, m bay nan tèmine, oubyen nan ok. Dja i ouvè modpas la ban m nòmalman. Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen di nou mèsi anpil. Gade byen tout etap m pase yo, pou nou kapab fè menm jan, pou nou kapab sekirize telefòn nou, pou moun pa kapab rantre. Mèsi anpil. Kòmante videyo a, pataje avèk zanmi nou yo menm tou pou yo kapab aprann.